Oh, sa w genyen menm patnè pa m? M pa wè w ditou non menm. Ah, nèg la. Oh, sa k fè w pran lari menm? Monchè, baz pa m pa sòti fasil. Sa e bagay ou ka wè. Wi, m konnen ou pa sòti fasil paske se premye fwa m wè w nan lari la. Monchè, sa k fè m sòti, m gon biznis nan kwen anlè a, vòlè pase yo kase l. Oh. E papa m gon frè l ki bòkò, li te di m nenpòt sa k pase vin kote l. E l ap touye moun nan, gade, atè, atè l ap touye moun nan. Kay kiyès ou prale? Kay bòkò? Kay bòkò a m prale. Monchè, bòkò a e frè papa m, m pa bezwen depanse lajan pou l touye moun nan ba mwen. Kèt menm, m gon kouzin ki bòkò menm, m ap mennen w lakay li wi. Non, non, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete. E m te pwomèt avèk tèt mwen, m te fè tèt mwen yon sakrifis, m te di nenpòt moun ki vòlè afè mwen, fòk mwen touye l. M pral kay frè papa m nan, m ap vini. Ale tande m. M pran bout piti a mesye. Kèk kote m pral mouri mesye. M pral mouri. M pran bout piti a mesye. Kèk kote m pral mouri.